On fanm ou pa gen dwa kite on nèg ap fè w viv mal, pou ap viv santi pete, pou ap viv a de ran dan w, pou ap viv pou tèt ou pa janm penyen, pou ap viv pou zong ou pa janm fèt. Si w avèk yon nèg, nèg la pa ba w libète ekonomik, lè w travay, li pa respekte fòs travay ou, malpwòpte a kite chawony lan depi jodi a la menm. Kite l, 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 kite l. Paske w ap travay, ou gen libète ekonomik. Ou sipoze respekte kò w, fòk ou pwòp antanke fanm. Paske si w pa t pwòp, ou te sal, ou t ap mache, nèg la pa t ap wè w pou l te koze avè w. Jounen jodi a w pa ka rann tèt ou yon esklav, ou rann tèt ou sal, w ap mache santi fò paske w nan yon vi avèk yon gason. Oubyen paske w marye a yon gason. E paske w te ne pou te salòp. Ou te ne pou te salòp, ou te ne pou te kochon. Ou pa ka fon nèg ap fè w sal, w ap mache. Èske w pa janm wè lè fanm nan lari kòman yo ye? Ou pa janm al nan yon bal, ou pa janm rive yon kote pou wè kòman fanm abiye? Èske moun sa yo pa gon vi? Wi yo gon vi. E ou menm èske w pa dwe pou gon vi? Paske pwòpte w depan de ou l pa depan de yon nèg. Si nèg la l ap pèmèt w ap l ap drive w pou sal, di nèg la boul lan gyèt manman l kite chawony lan al fè wout ou. Paske se devwa w pou pwòp. Se yon devwa ke l ye. Zong ou dwe pou fèt. Ou sipoze klin tèt ou. Ou sipoze al penyen tèt ou. Si nèg la se yon nèg ki mesken, se yon nèg ki danfè, yon kòkòt an kòk ras li ye ke l al viv a manman l. Paske si w ap leve chak jou ou al travay ou pa ka kite yon moun ap trennen w nan labou toujou. Si w leve chak jou Bondye mete ou al travay, ou fè degouden, degouden w se degouden l, degouden pa l se sipoze degouden pa w li ye tou. Paske se de bon k fè bonbon, e bon sèl bon k fè bon, ki fè bonbon. On bon ret on bon. Men lè w kole l avèk on bon sa fè bonbon. Si moun nan pa ka fè bonbon avè w di l gyèt manman l al fè wout ou. Lavi a e konsa l ye.